Bonjou, bonswa. Sa depan de kote w ap gade videyo a, nan lye a w ap gade videyo sa. E m salye chak grenn Ayisyen endistenkteman. Videyo sa se pou Ayisyen. Pa bliye, chanèl sa se yon chanèl 100% kreyòl, kreyòl ayisyen. Alò m pa ni bezwen Matiniken, ni lòt nasyon ki pale kreyòl, m fè videyo m sèlman pou kreyòl. Jodi a m pote bak yon bèl tuto pou nou sou amelyorasyon aplikasyon e kòman w ka use telefòn ou avèk plis fasilite e plis posibilite. Brèf, ke m prale pi vit ke posib. Pa egzanp, n ap gade nan telefòn mwen an la, m genyen sa yo rele barre de tâches la, nou wè kote l plase, li plase anba. Nou wè, sa vle di ak barre de tâches sa, e m garanti nou, barre de tâches sa, li pèmèt ou reyalize de fè plis fasil. E kòman plis fasil, e plis teknik, e rann ou pwoteje telefòn ou, ou pa nan goumen a telefòn nan. Olye w al anlè, olye w ale la, olye w al la ou rale barre de tâches ou, non. E ou tou gen na ak yon men w ap fè tout afè w. Pa bliye, m pèsiste sou sa anpil, sou des applications comme ceci. E poukisa? Paske souvan telefòn ap kraze, telefòn vann two chè. Lajan twò difisil pou fèt. E apre, nou nan yon epòk kowona, e apre kowona, sa pral pi grav. E, ebyen, m ensiste nou, aprann videyo yo, aprann videyo yo, aprann aplikasyon, e aprann swiv MWN, konekte avèk platfòm sa, si se premye fwa w ap vizite platfòm nan, w ap tande l, m garanti w, lavi w li kapab la, e garanti w yo la, ou kapab milyonè avèk nou. Petèt, si w enterese, swiv. Nou pral fè sa byen rapid avè w. Ok, ok, mèsi pou pasyans ou, paske ou te pran tan, ou te pran san w pou rete tann ke nou retounen vini nan tutoriel la avè w, vini eksplike w egzakteman kisa nou dwe fè pou n genyen fasilite sa ki se yon aplikasyon. Aplikasyon nou an, li rele MIUI. M pa konn si IFI, m pa konn si m byen pwononse l, men c'est sûr ke m di nou egzakteman sa ke m, kòman ke m ka li l mwen menm. M konnen e nou kapab koupe l mete nan ti bout videyo, men m jis di nou. Pa bliye m pral sou Play Store. M al sou Play Store, epi m ekri aplikasyon m nan, men ni MIUI IFI. M seleksyone l, e m telechaje aplikasyon m nan. Men telechaje aplikasyon se youn, men se sa, e aplike aplikasyon. Rann aplikasyon senplifye egzakteman e sa nou bezwen. N ap fè yon ti tann li, l ap pwogrese. Fò aplikasyon senplifye vi w. Yon aplikasyon pèmèt vi w vin plis kout. Pa bliye, nou nan yon mond teknoloji e se sèlman aplikasyon k ap fè lajan. Sa se sûr. Vle kwè m ou non pa, pa kwè m, se aplikasyon k ap fè moun gran nèg kounya. Ou ka fè tout vi w ap travay nan ebenis, mason, sesi, sela, nenpòt metye. Ou ka menm aprann administrasyon, ou pa janm gran nèg. Men aplikasyon fè w gran nèg pi vit, pi rapid. Ebyen, swiv videyo a avè nou. E la aplikasyon m fin telechaje. Bingo. Mwen menm, m nan kominote sa, m pa vin aprann nou zen. Depi yon moun pa aprann zen, nou p ap swiv li. Sa se klè. Depi yon moun p ap montre nou sa l genyen kòm pwofi, nou p ap swiv li. Ayisyen se bèt ki renmen soulve moun ki genyen deja. Moun ki pòv, nou pa prè pou n pataje konesans nou a moun ki pòv. Nou toujou anvi. M pa konnen si se yon stil nou gen lakay nou. E gon zanmi ki t ap di sa, Ayisyen gon stil, m ta di w kòm si yon stil minè, yon stil renmen wè moun ki gen, men l pa renmen pou tèt li. Li pa bezwen gen, men l prè pou l depanse 10 goud ke l genyen ba yon moun ki genyen milyon. Fò n chanje mantalite sa lakay nou. Enben mwen menm m pa genyen, mwen m vle pataje sa m genyen, m vle chanje sa. Je me fallait l'inventer. Et s'il n'existait pas. Ann ale, n ap kontinye. Bienvenue dans MIUI Wifi. E m ap fè swivan. Bingo. E m ap fè swivan toujou. M fè swivan, m pa bezwen li tout sa yo avè nou. La, li di commençons. M fè kwochè. La m anndan Miyu. La Miyu pale m de pwanyè. Nou wè, changer la position. Eskize, déclencheur. La, si m vle chanje l, m ka mete l nenpòt pozisyon. Se pa twò enpòtan. La, premye sa li di m pou nou aktive Miyu, e nou fè, le service n'est pas en cours d'exécution. La, m mete sèvis mwen an an egzekisyon. M pase sèvis mwen an egzekisyon la. N ap wè si m vle mete l aksesibilite. Wi, m ap eseye mete l aksesibilite. Bingo. E m ale la nan sèvis enstale, anba nèt la. Gade avè m. La, m gon kòd sou sa. M ap eseye retire kòd la. La, m retire kòd la. Nou wè, Miyu, li dezaktive, m ap aktive li. Bingo. Alò, pwosesis yo anpil, se sa fè m di nou gade videyo a jiska lafen. La, Miyu m aktive, m fè back, back, back. La, m tonbe ladann ankò. La, li mande m autorisation de superposition. M ap aktive l. La, m mete l nan superposition. E m retire kòd la ankò. Sa, alò, li p ap mande nou kòd sa, se mwen k met kòd mwen. La. E nou wè, la, li di m accorder une autorisation. M akòde otorizasyon an. Epi m fè back. Wè la, nou wè, ouvrir le panneau. Si m al anba la, m fè pano m nan la, n ap wè l moute. Nou wè? Nou wè kote onglè m nan vini. Men ni. Olye m al rale ba detach la anlè, li parèt anba. E sa vle di m ka mete l la tou, vètikal, m ka mete l agoch, m ka mete l adwat. Depan de ou menm, fason ke w vle l lan, fason ke w renmen l lan. Avèk yon men la, telefòn ou an pa bezwen ap tire, ou ka rann telefòn nan, ou ka senplifye tout ti afè w la. Avèk Miyu, ou ka rann tout bagay yo posib. Pa bliye, rien n'est gratuit dans la vie. Yon sèl bagay mwen mande w, se yon abòne oubyen yon pous ble pou ankouraje m. E pa egzanp, m ap kontinye a Miyu pou nou wè. E pa egzanp, si m ta kenbe sa la, m rale l. Pa egzanp, m ap pran premye sa ki se flash, nou wè. Sa vle di la, Miyu m nan poko aktive, n ap wè m moute flash la, l bagay. Men tout aplikasyon yo la. Li di m regle mentnan, ban m al nan reglaj pou nou wè. Ayayay, kòd sa li. E m ap aktive reglaj la kounya. La. Nou pral wè, m ap rale Miyu. Nou wè? Pandan m regle l, nou wè, kounya. La, barre de luminosité a, li mache. Ebyen, si m klike sou sa tou, gen lòt bagay ki ka moute. Nou wè? Miyu ak Miyu, m garanti nou lavi nou kapab chanje. N ap wè la, li vyèj. N ap wè, si m al anlè a, nan barre de tâche sa, e anlè a, n ap wè, sa yo gen plis bagay. Pa egzanp, si m al la, n ap wè la gen plis bagay. Rezon, m pral moutre nou sa k fè sa. Paske m poko konble espas Miyu m nan. E si m al la, pa egzanp, anba, nan Miyu, n ap wè m pa gen anpil bagay. Nou wè? Pa gen anyen plis. Sa vle di m pa gen plis. Ok, kounye a m pral prezante nou sa k Miyu a an gwo, an plen. Men Miyu, men aplikasyon. Men Miyu gen 10 onglè sa yo ka jenerik sou telefòn ou an, ki ka rann ou egzakteman fè tout sa w bezwen. Rann telefòn ou an vin pi fasil, pi senp, pi trankil. Pa egzanp, nou gen tuil. Ayayay. E nou gen tuil, n ap wè otomatikman m fè tuil lan, men tout lòt aplikasyon yo. Nou wè? Sa vle di, premyeman, pou tout aplikasyon sa yo moute, men ni. W ap wè l make la, li make ajouter URL. Kèt, videyo ap twò long, men se pa fòt mwen, paske twòp bagay a eksplike. Lavi nou senp. Lavi vin tankou yon ti pwent fil ki kapab antre nan yon egwi. Men se si sèlman ke w konprann reyalite. Pa egzanp, si m ta klike sou sa, m vle ba nou tout eksplikasyon yo. Li di m ka mete non m e URL m. Sa vle di m ka mete yon URL la jis pou lè m bezwen pou m jwenn li. E m ka akòde l tou. Ok? La, m poko de, m la, li di m ajouter une action application. La, si m ale nan ajouter une action application, la, li di m veye pasyante, m ap tann li. La, pa egzanp, m gen tout aplikasyon sa yo. Ke m santi chak lè pou m ale nan aplikasyon an, se anndan telefòn nan pou m ale. Pa egzanp, m p ap pran, m ap pran, yon aplikasyon bank pa egzanp. Kote w, kote w. Bon, men ni, men ni, m kwè m pase l la. Men ni. Pa egzanp, m gen Match ki se yon Mastercard li ye. M seleksyone l. Men ni. Nou wè kote l vin ye? Match mwen vin la. Pa egzanp, si m t ap chwazi yon lòt ankò, m te bezwen yon lòt jis pou m montre nou egzakteman. M gen yon lòt aplikasyon bank la. E fon, jis ban m kèlke segond, paske m vle montre nou egzakteman reyalite kòman lavi kapab senplifye. Anyway, men youn. Banco Estado, m seleksyone sa. Alò la, pa egzanp, m ap fè yon ti soti pou nou wè. M ap fè yon ti soti, e m pral pran yon tès. La m nan aplikasyon an. La m nan ba de tach la. Si m fè la, talè a m te rale l, li pa t vini, nou wè. La men yo. Sa vle di m pa bezwen al chèche. M pa bezwen al chèche, otomatikman m glise kisè a. Konsa, nou wè, n ap wè l parèt. Sa vle di m ka mete otan daplikasyon bò isit lan. Ok? E m espere ke nou, si ou ta manke, re gade videyo a. E m ka mete menm plis menm. Ok? M panse nou konprann nan ajoute youn. Sa e rakousi. Si m bezwen ajoute yon rakousi toujou, m vin la tou, pa egzanp, m ap chwazi kontak. M klike sou kontak, mwen gen Ago Selbo, m seleksyone l, n ap wè Ago Selbo vin la, m ap ajoute yon lòt, pa egzanp, alò m pa prale nan kontak ki twò la, m al nan kontak ankò, pa egzanp, kiyès ankò, m gen Almando, nou ka wè l, m seleksyone l, Almando vin la. Nou wè? Sa vle di m gen tout, m ka mete yon tan de kontak. Sa vle di m pa bezwen al chèche, m tou gen yo la a dispozisyon m epi annik seleksyone bingo. La li di m rakousi pèsonalize. La, rakousi pèsonalize sa, la li voye w nan Play Store. La m ka di l pli ta. Rezon, li gen yon lòt tèm ou ka ajoute pou fè tout bagay sa yo. Men si m fè sa l ap ti pe twò long, m di l pli ta. La m panse ke se sur ke nou fini nan tul lan, gen de reglaj nou pa fè pou envite videyo a. M p ap fè tout avè nou, sa se kisè, nou ka ikon, dispozisyon, tip de fon dekran, nou konn sa l de, tip de fon dekran kijan l ye deja, m pa bezwen fè sa avè nou. E nou menm n a eseye sipleman. E si n al nan sipleman, se pou n regle afich su lekran, kòman nou vle l sou ekran, e vibrasyon, e a lèd de blablabla. Ou ka aktive tout sa yo nèt, e jiskaske ou jwenn sa w bezwen an. Ou konprann? Pa egzanp sa, ou ka, li gen kote pou l aktive sou wifi tou, ou konprann? Tout sa yo, si w bezwen a goch, a dwat, w ap fè l fasil fasil. Alò, m pral eseye un petit peu brèf. E m konnen nou parese, nou pa vle gaspiye entènèt pou nou gad videyo e pou nou aprann. La se notifikasyon, nou konnen deja aktive notifikasyon tout sa nou bezwen. Men m prale nan barre de statut. Pa egzanp, ba sa, sa e sa w bezwen cho. Lè w bezwen kote w bezwen mete l la, lè w aktive l, nou wè. Pandan m seleksyone sa, n ap wè yon ti onglè parèt anba, 3 zè, 3 zè 8, blablabla, sesi sela, wifi m parèt. Si m bezwen cho sa. E la m gen sa ankò, si sa bagay, m ka fè sa tou. Ou konprann? La, l ap mande m pou m parametre l, mete l jan m bezwen l nan. Men ki pa le tan enpòtan. Timoun, lavi tèlman bèl. La, li di lis nwa, lis nwa la pa vrèman mete bagay yo sou lis nwa non, men se kache tankou ou gen dwa okipe lè w mete, ou aktive lis nwa sa, mesaj, ou ap resevwa tout mesaj ou nòmal, men yo pa moute sou telefòn nan pou yo deranje w. Lè w al sou telefòn nan, lè w dezaktive l, oubyen ou pa bezwen dezaktive l, w ap wè w gen apèl manke san ke l pa fè bri, san ke apèl la pa t moute, men telefòn nan sone, li pa monte. Se sipè bon, timoun. La yo se koulè, e fon de background, ou ka chanje l tout sa yo. Bon, anyway, sa yo e design. M panse m aprann nou tout e sa ke m te gen pou m aprann nou. E Miyou se lavi. An gwo, men kominote Miyou a, li ba ou tout tèm yo la. Otorizasyon AADB. Texture, blablabla, bagay. La ou ka al kontribiye avèk Miyou pou ajoute, e, kòman dirèj, sa yo rele Google Traduction an. Gen anpil bagay, ou ka ajoute WhatsApp ou la, tout bagay nèt. Miyou, se cute. Ebyen guys, m kanpe la, m pa vle ale twòp, paske gen anpil bagay pou m ta di pou Miyou pou nou, men m konnen. E nou pa gen pasyans ase pou nou ta tann yo. Men malerezman, fò m ale, fò m ale. Ebyen, m kite nou la nan men de pla men Papa Bondye, e k ap veye nou. Avèk kout eklè sa. Baw! M ale. Tchaw!